m prale la. Paske misye dwe m kòb mwen la. Misye pa janm vle ban mwen l jodi a la. Kay Maklòf m prale fò misye peye m jodi a la. Jodi a la pa gen levanjil la frè. Fò m touche. Misye dwe m kòb mwen l pa vle peye m fò m touche. Kay Maklòf m prale. Jodi a la fò m. Nenpòt fason la fò misye peye m. Gad kote yon nèg ap viv li dwe l pa vle peye. Bon jodi a la m ap kraze pòt sa la. Kisa? Mwen! Mwen sa? Sa gen la frè m? Ok frè, ok. Non, kòb la w te dwe m nan, m vin di w ou mèt pran l, m kite l pou ou. Zanmi pa gen bagay konsa, kòb e dwe m dwe w fò m peye w frè. Non, non frè m, ou mèt pran kòb la paske e patnè m ou ye. Non, li la, li, non, non, non frè m. Non, li la monchè, m ap ba ou monchè. Vin pran l monchè. Ou mèt pran l frè. M ap ba ou monchè. Ou mèt pran l. Sa w kwè pòt la, pòt mwen pòt papa w li ye, vin kraze l. Mesye, gade kote m manke mouri la mesye. Gran istwa.